Depite eli nan vil Pòtoprens pandan. Brigad la vin tounen yon kansè pou nèg yo. Yo di pa ka gen brigad la. Pa gen afè tou, pa gen dekwa pou lapolis ap plede moute desann nan zòn nan. Se brigad la k koz y ap leve kont brigad la. Men erezman popilasyon an kwè nan brigad la, l kanpe avè nou. Nou di premye bagay nou aboli nan zòn nan se yon kesyon de resèt zòn. Nou di si nou nan yon zòn gen resèt, pa gen meri nan zòn nan, pa gen DGI nan zòn nan. Nou pa ka nan yon zòn pou moun ap peye pou dal beton k ap koule, pou ti machann bòlèt ap peye, pou ti wobo ap peye, pou ti machann nan mache ap peye. N aboli tout bagay sa yo nèt. Lè nèg yo rive yon kote, nèg yo wè yo pa ka fè kòb. Kounye a la nèg yo di, yo pa nan brigad. Paske atè a gen kòb, fò yo fè kòb. Paske lè dal beton ap koule pou pi piti, fò yon nèg bay 7000 oubyen 4000 dola. E tout moun konn sitiyasyon peyi a. Moun yo sot anba tant, yo pase nan chèltè pou yo fè yon ti dal beton. Yo mache sòl, yo fè sakrifis. Kounye a, kon l pral koule l, li pa menm gen kòb pou l peye bòs la, ou mande pou l ba w 7000 dola. Nou aboli sa. Nou di afè touye moun, al boule. Nou di afè al touye moun, al boule nan ravin, sa fini. Kounye a, se lajistis ki pou konn sò yon moun. Si yon moun fè yon bagay, n ap rele, bakòp vin pran moun nan. Y a voye moun nan lajistis. Men nou pa gen dwa ap jije moun, al tiye moun nan ravin. Gon dam la gon boutik lakay li, yo antre lakay li, y al tiye l pou 3000 dola pou mari l nan ravin nan. Mezanmi, jan de nèg sa yo jodi a, aprè operasyon lapolis la, gen anpil ki nan mawon. Gen ki te nan prizon ki evade k lage la. Anben pandan yo lage la, yo vle restore ansyen sistèm kriminèl la ankò nan zòn nan. Nou menm nou di non, nou di se lapolis ki pou dirije zòn nan pou brigad la nan do lapolis pou pèp la dèyè nou. Anben nèg yo di non, pa gen afè bagay ni lapolis ni brigad nan zòn nan. Yo fè tout manèv. Kounye a yo pran laprès, y al bay yon seri de manti ki pa egziste sou okenn fòm. N ap gade medam k ap pale yo, laplipa nan medam nou wè k ap pale nan videyo, k ap denonse, k ap di aba brigad la yo. Mande yo kot mari yo. DCPJ gen avi de rechèch de mari yo. Mari yo nan mawon. Yo bezwen mari yo retounen pou yo vin fè rechèch zòn. Sa vle di, se sa k ap pase la. Ebyen, desann DCPJ kounye a la. Y ap bay non yo, y ap di kantite nèg la ki gen avi de rechèch nan zòn nan dèyè yo. Anben, se madanm nèg sa yo k an difikilte. Pase mari yo pa ka toupizi pèp la ankò pou pèp la peye taks, ba yo manje. Yo antre gwo ponyèt nan mache a, al achte kredi nan men machann yo, fè machann yo ba yo kòb, machann yo pa ka mande touche. Podyab e kredi machann nan achte. Nou di sa fini. Mande tout machann nan mache yo si janm gon brigadye. Mwen menm, mwen menm Senfò, mwen entèdi yon brigadye al. Kèlkeswa moun nan zòn ou ka ba yon sèvis, si l fè yon jès volontè avè w, sa va. Men si m ta konnen se yon brigadye k al mande yon moun, mwen m ap rele lapolis m fè mare w. Paske djòb brigad se yon bagay volontè, li pa yon bagay peye. Li pa pou yon moun nan zòn. Anben, lè n tande tout difamasyon sa yo, pi gwo rekou nou se lajistis. Kounye a nou pran yon seri de nèg k al denonse nou nan radyo, k al di yon seri de bagay, sa ansyen sistèm nan te konn fè e li menm yo di nou fè. Nou trennen nèg yo lajistis, nou fè manda pakè. Lè n rive pakè, lè yo mande nèg yo kot prèv yo gen de brigad la de sa y ap di yo, nèg yo pa ka pale. Anben, jodi a la, piske komisè a voye dosye a o nivo koreksyonèl, sa vle di nèg yo pa gen prèv, kounye a pou nou ka jwenn jistis nou. Nèg yo peye detwa moun devan pakè a pou ap fè difamasyon pou yo pa menm moun zòn nan. Detwa yo te wè yo madan ansyen sistèm lan li ye. Jodi a la, DCPJ gen avi de rechèch dèyè yo. Anben, jodi a la nou menm, nou, antanke brigadye, nou di nou p ap gade sa. Fòk popilasyon reyini, pou laprès reyini pou yo vin konn verite a, sa bagay la ye. Se yon divèsyon k ap fèt la pou nèg yo restore tèt yo, pou yo kontinye tiye moun nan ravin nan. E si n ap mande moun Vivy Michel, menm yo menm yo di yo felisite brigad sa, lontan se te moun rèl y ap tande lannwit, moun nan ap di pa fè pa m, fè pa m, pa tiye m. Sa vle di se moun ki gen bagay kriminèl nèt li te ye. E sa n ap di a pa sekrè pou okenn moun ki nan anviwònman an la. Anben jodi a nou menm brigadye yo, nou di toutotan ke leta egziste brigad sa ap egziste. Paske nou menm, nou pa nan alye ak pèsonn. Fòs nou se leta. Jodi a nou menm, brigad sa kreye pandan 1 an. Li kreye 7 fevriye 2024. Pandan 1 an, anndan la gen 15 an. Anben, pandan 1 an, brigad la moute ak komite a, nou gentan mete yon lekòl anndan. Men, e lekòl sa n mete a, lekòl sa n mete a, kisa k te ladan l? Se yon bagay pa yay, pa maza, kout kouto diran jounen ladann nèg ap goumen. Ebyen, jodi a nou transfòme l an edikasyon pou timoun yo pa kenbe zam nan zòn nan. Ebyen, nèg yo te gentan met kay sa alavant. Nèg yo alavant yo te met kay sa. Nou menm brigadye yo, nou di sa pa fèt. Ebyen, si yon moun konnen, yon brigadye ki konn nan kenn fè dil kòb avè l la, se pou l kanpe devan jounalis yo la pou l denonse nou la jodi a. M pa vle moun met dlo lan bouch pou nou. Ya. Ebyen, nou menm jodi a, afè resèt zòn ankò, nou aboli sou tout fòm. Nou pa DGI, nou pa lameri. Se moun sa yo ki gen dwa fè resèt, se yo k leta. Yon moun, ou wè brigad la fè yon bon travay, ou fè yon jès volontè, ou fè l. Men brigad la pa gen pou l mande kèkseswa yon goud ayisyen. Paske sa n ap fè a se yon kesyon de volonte li ye pou nou pa tounen yon zòn teritwa pèdi, menm jan a lòt zòn yo. Pa gen wout pou moun al andeyò ankò. Mwen menm se moun Jeremi, m pa gen kote m pase. Pa gen Dèlma, pa gen lòt kote pou ale ankò. Kote nou ye a, nou menm n ap goumen pou li jiskobou, ansanm a Leta. Paske nou p ap inyore Leta. Jodi a, se youn nan pi gwo bagay, se youn nan bagay nou pi rayi, lè n tande yon moun ap di lapolis pa travay. Jodi a, si pa t gen lapolis, pa t ap ka gen mesye sa yo vin bay repòtaj la. Pa t ap gen kote pou yo pase. Paske gen de zòn nan peyi a, lajounalis pa ka ale. Men se gras a lapolis si gen de zòn nou ka antre toujou. Fò nou bat yon gwo bravo pou lapolis, se li ki fè brigad la ka la. San lapolis, espesyalman komisarya Taba, komisarya Dèlma, komisarya Silo, 62, tout moun sa yo, depi nou gon pwoblèm la, yo pote ranfò a nou menm. E nou di bravo a DG lapolis la tou, ki toujou di, m pa Dèlma lage nou la, paske popilasyon an, si nou al sibi dè atak la, l ap di pou nou. Domaj yo ap grav. Anbyen, lapolis pa janm lage nou yon jou. Maten, midi, swa, lapolis ap fè patwouy zòn nan. Pa t konn gen sa nan zòn nan. Afè lapolis ap moute desann. Nou gen yon antèn polis la, men li manke efektif. Men yo fè sa yo kapab. Men, dèfwa, yo voye bakòp pou ranfòse. Men lè nèg yo wè bakòp ap moute desann fè patwouy, yo di yo pa bezwen bagay sa yo, Matisan pou bakòp yo ale. Bakòp pa gen dwa vin la. Paske yo pa ka sikile ak gwo zam yo. Yo pa ka sikile pou yo pran moun pou y al tiye nan lavil. Chapo ba pou brigad la. Respè pou brigad la. Respè pou brigad la. Viv brigad la. Non, non, non. Ankò menm. M gon travay kay m ap fè. Dal beton. Yo konn mande moun 2000 dola, 3000 dola. Mwen fè l 150 kòb, an li pa byen konsa, m ap fè travay. Epi m dakò. Nèg yo vin vizite m. Se yon goud. Se yon goud, e manti y ap bay. Manti, manti, manti. Manti. Li fò mache a fè manti. Viv brigad! Viv brigad! Viv brigad! Viv brigad! Brigad la! Si se pa t sipò avèk brigad la, mwen se Ayisyen te kraze. Tout moun konn sa wi. Ayisyen te kraze si pa t sipò. Apre se ke brigad la Jean Marie mouri, Ayisyen te kraze. Tout moun konn kiyès sipò ye. Se konnen ki pa visye. Si se pou l pa ranplase Jean Marie. Se fòmatè tou brigad, se pou pa ranplase Jean Marie. Si sipò te visye, Ayisyen te kraze. Yo ta te pran kòm mesye yo kraze Ayisyen an. Men mwen konstwi kay mwen bò isi a, se gras a brigad la k ap ban m sekirite. Nou wè gen moun ki di brigad la fè yo mal, sa vle di kisa? Sa yo menm ki konnen. Sa yo menm ki konnen. Pafwa moun nan bezwen fè afè pa l, brigad la enpeche l fè bagay li. L ap toujou di brigad la kont li. Wi, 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 wi. Se vòlè k an favè brigad la. Vòlè k an favè brigad la. Vòlè k an favè brigad la. Vòlè, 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 tout moun wè brigad la gang yo ye. mesye, brigad la pou kanpe. Vwala, afè y ap di yo pou Leta la manti. Afè y ap di yo pou lòt timoun isi a manti, brigad. Fonksyone. Tout moun wè k ap pale yo, se yon seri de moun ki te panse aprè lanmò Toma. Sa vle di jiska prezan la nou ka fè de brigad la. Se brigad la, se brigad la, pa gen anyen ankò, sa n ka fè ankò? Nou dòmi alèz. Mezanmi, mezanmi, pa gen anyen ankò. Jounalis, si w vle, tcheke moun la kay an kay, li ap di w, depi lè brigad la la, pa gen moun mouri la. Yo konn ap touye moun nan ravin nan, boule yo. Yo konn ap fè tout zak la, vann tè, fè tout bagay. Ou gen dwa gen madanm ou la, nèg pran. Men aktyèlman, brigad la, li kanpe, li pa nan afè ak lajan. Bon, pa pale Senfò de lajan, pa pale de dal k ap koule. Sa vle di nou menm, antanke sitwayen, mwen menm, Karade depi an 2011, brigad la, se avè l m ap fonksyone. Si gon lòt bagay, ke Leta pran responsablite. Men brigad la poko janm touye moun isi a menm? Jamè! Yo pran moun ak zam, yo remèt Leta, yo remèt dcpj, yo remèt lapolis li. Paske pa gen gwoup gang, se la m ye, m ap gade, m ap swiv, se pou la premyè fwa m ap swiv yon bagay nan Karade konsa. E mwen renmen sa. Senfò, se yon nèg enb, se avèk lapolis li fonksyone, paske misye pa annafè avèk ti vòlè, ak gang, ak bandi. Nou pa annafè avèk sa, e nou menm nou sòti rejwenn brigad la, antanke sitwayen, n ap fonksyone, e se brigad la nou vle. Si ke brigad la pa fonksyone ankò, mwen ba w garanti, la p ap egziste. Depi ke brigad la pa egziste ankò, mwen ba w garanti, la p ap egziste. Pwen ba. Men nou potko jwenn atak bandi bò isi a menm menm. Bon, nou pa konnen. La sèl choz, se ou konnen Ayiti nou tout ye. Sa vle di pa gen kote ki sef. Men la sèl choz, nou menm, n ap tann brigad la, paske mwen se yon sitwayen nan zòn nan. M abite, m di w depi an 2011, m abite nan zòn nan. Se pou la premyè fwa mwen wè yon bagay konsa. M pa nan brigad, sof mwen konnen brigad la se li k ap pwoteje nou. Mwen pa yon ajan brigad, men piske jan bagay la ye a, nou tout nou fè pati brigad la, paske se li k ap pwoteje nou, se li k ap ban nou tout sa ki genyen. Mwen menm m pa konn lòt. Le jou brigad la pa la, la pa p egziste ankò. Men ki mesaj w ap voye bay moun k ap fè difamasyon sou brigad la kounya? Yo poko konprann sa k ap fèt la. Yo nan erè toujou. Tèt yo kre, yo gen pwoblèm. Yon sèl bagay, Ayisyen kòmanse abitye avèk gang. Mwen menm mwen vle yo rejwenn brigad la. Nou pa gen pwoblèm ak pèsòn. Sa ka rive yon moun mal konprann pase m. Mwen menm mwen di w brigad la se avè l popilasyon an ap fonksyone. Son isi a genyen 15, genyen 15 plato. Se anviwon senkantèn, swasantèn yon avoka pran, l ap fè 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 pale anpil. Si w ta fè yon mikwo twotwa antanke jounalis, l ap di w ke brigad la, nèg sa yo pa dòmi. Yo nan lari tout lannwit, y ap pwoteje nou la. Se yo menm ki avè nou la. Si ke brigad la pa la, mwen mèt di w, aprè kèlke jou, mwen pa di w mwa, aprè kèlke jou, y ap rele w la, yo di w la pa egziste ankò, antanke jounalis. Ou p ap ka met yo la. Dakò, mèsi.